Sa k ap fèt e m salye chak grenn moun ki toujou apresye, ki toujou ankouraje a chak fwa ke m poste yon videyo, ki toujou la pou like, kòmante epi pataje videyo nou yo. Sa fè m plezi anpil e jodi a m deside retounen respè a bak pou ou. M pote yon videyo pou ou la jodi a, kote nou pral pale w de demwazèl sa ki rele Peloutchi, ke anpil moun te kòmanse apresye sou entènèt la, te kòmanse bay anpil respè pa rapò avèk yon entèpretasyon ke l te fè, kote l ta pral chante yon mizik k ap fè aktyalite nan moman an, ki se Kiyès ou ye, yon mizik ki fèt sou yon pwojè de yon atis ki rele Teddy Hashtag e ke tout moun apresye nan dènye tan sa yo. Ebyen demwazèl la te deside chante mizik sa live nan yon emisyon radyo pou atis la. E anpil moun te apresye vèsyon demwazèl la te bay pandan l t ap chante nan emisyon an. Ok. Ebyen, demwazèl la pa t rete kanpe gade sa konsa, li te deside antre nan estidyo pou l te pote yon vèsyon akoustik. E lè vèsyon akoustik sa vin lage, e gen anpil moun k ap kritike, gen anpil moun k ap joure demwazèl la, ki di se twòp valè yo te ba li. Gen moun ki oze menm krache sou kapasite li, sou talan l, tout sa. E mwen menm m jije ki pa bon paske lè m ap tande premye vèsyon ak de vèsyon an, m wè se de bagay diferan vrèman vre. Men yonn nan bagay nou dwe konnen, vèsyon live avèk vèsyon studio l ap toujou parèt diferan. Kidonk, m ap mete tou de vèsyon yo la pou nou. Epi, ann al tande yo ansanm, epi aprè, n a kite kòmantè pa nou, n a di m kisa n panse de pwojè sa a e èske. Ok. Yes. Ok. E nou go. Sa pou m te ba l Afeksyon m ak lanmou m tout se pa l. E tout moun ap di m li s on vagabòn sal. E sa l di, sa m wè, sa l fè, sa l te kòmanse montre m pa ta ka panse l bad. Afè w bon, jwe ak kè m non. Bondye fè m damou m tankou on demon. Ou wè l bon, sa w ap fè m nan. Jan n prale ap santi k ak antèman. Vini vi m pa lo. Lè w ap chante live avèk vèsyon studio, So bagay yo toujou parèt diferan, ou pap jwenn menm kalite a vrèman vre. Paske dèfwa ou konn ap chante live yon bagay, w ap fè yon bagay live, ou jwenn yon feeling k ap degaje epi ou tou pwofite feeling nan. Avèk lè w nan booth pou w ap travay, e paske m fè eksperyans sa deja, lè w nan booth pou w ap travay, se de bagay konplètman diferan paske dèfwa lè w nan booth la, sitou si w ap antre nan booth pou la premyè fwa. Ou gon strès k anvayi w. Sa se bagay ke m viv ke m ap pale la. Ou gon strès k anvayi w e si ke ou pa met fanm nan fanm ou oubyen ou pa met gason nan gason w, ou ka regrèt ou t antre nan studio a aprè. Paske sa rive m deja. Sa rive m deja paske m fè anpil tan nan mizik e gen de bagay m viv yo, m konnen yo. E m gen konfrè m, m gen patnè m, m gen zanmi m ki viv menm eksperyans sa yo. Kidonk, e jan de bagay sa yo, yo rive souvan. Men pou mwen menm, e vèsyon akoustik demwazèl la lage a, pou mwen menm li bon. Ok, pou mwen menm li bon. M pa konn pou ou menm, m pa konn ki kalite zòrèy mizik ke ou genyen, m pa konn ki nivo ekspè ke ou genyen nan mizik tou. E men pou mwen menm, e sa m tande a, li kòrèk, ok, li kòrèk. Ann sispann krache sou talan yo, ann sispann meprize moun ki gen talan, ann sispann devalorize sa k merite valorize yo, paske se nan devalorize moun konsa ki fè nou vin gon pakèt delenkan nan peyi a, nou vin gon pakèt moun ki enpeche nou fonksyone, nou vin gon pakèt moun ki enpeche nou viv. Si n ap krache sou talan yo tout lasent jounen, pa bliye menm moun sa yo w ap enpeche moute a, pandansetan l gen talan pou l te ka viv sou talan l, w ap eseye detwi l depi anba, ebyen se menm moun sa yo demen si Dye vle ki pral vin refòme sa yo rele viv ansanm nan, ki pral vin mete nou nan sa nou ye jounen jodi a. Ann eseye pi toleran, ann eseye apresye chak grenn efò ke yon moun eseye fè nan lavi l. Ann sispann detwi moun k ap konstwi, moun k ap batay ak zong yo pou yo bati yon rèv ke yo genyen. Ann ankouraje yo pito, ann ba yo bon direksyon, ann sispann krache sou talan yo. Paske m panse se sa.